gwo sekrè m pa t konnen, nou jwenn nan WhatsApp la. Yon gwo sekrè. Si n pral gade avè m, m pral montre nou kòman ou ka kreye notifikasyon pou WhatsApp ou. Tankou lè ou bezwen pataje yon videyo oubyen yon link, ou ka pataje l ladan bay tout moun ki nan kontak ou. Ou pral gade avè m, pou pral montre ou kòman pou fè l. E gad videyo a jiska lafen pou ka fè l byen. E n ap di w pa bliye pataje, pa bliye abòne ak chanèl YouTube la. Non chanèl YouTube la se Master Bin Production. Pa bliye pataje, abòne, like. E pou n ka fè, pou n ka jwenn tout rès videyo yo m pral lage sou chanèl la. E nou pral ouvri aplikasyon an ki se WhatsApp. WhatsApp men pa m nan, se WhatsApp JB li ye. E sa fè w wè konsa li ye. Nou pral ouvè l avè l. Talè, talè. Ok. Sa pran ti tan. Sa n ap fè, nou prale nan 3 ti pwen sa ki sou kote a la. Nou prale ankò nan nueva difusión, difusión, m pa tèlman pale espanyòl. Nou prale, n ap klike ladan. Lè w fin klike ladan, men sa w pral fè, ou pral kwoche tout e moun ou gen nan kontak ou yo, tout moun ou gen nan kontak ou, ou pral kwoche tout. Nou kòmanse, kwoche yo, kwoche, kwoche, n ap kwoche. Ou wè sa w kwoche la, se tankou moun ki sou, depi w bloke yon moun, li p ap pase. N ap mande pou debloke moun nan, nou p ap nan fè debloke moun, nou prale nan pran lòt, n ap kwoche. N ap kwoche. N ap kwoche, n kwoche. N ap kwoche, moun sa bloke. N ap kwoche. N ap kwoche. N ap kwoche. Kwoche nèt ale. Jiskaske nou fin kwoche tout. Gade videyo a jiska lafen pou nou ka toujou jwenn videyo n ap lage sou chanèl la. E n ap fè w konnen tou pa bliye ba videyo a yon like, abòne avèk chanèl la. Se Master Ben Production. Ede nou avanse ak travay la. Si nou renmen videyo, nou prale, nou prale, n ap kwoche. E si se moun ou gen nan kontak ou, kwoche tout. Sa ka rive tou. Gen de moun ou pa vle wè. E gen de moun ou pa vle voye link lan oubyen sa w ap pataje a bay. Ou pa bezwen kwoche moun sa, moun ou p ap voye l bay la, ou pa bezwen kwoche li. Men mwen menm m ap voye l bay tout moun. M jis kwoche tout, m ap kwoche tout pa m yo. M pa konnen pou ou menm kòman ou pral fè li. Men mwen menm m ap kwoche tout pa m yo. Rete gade videyo a jiska lafen. Pou n ka toujou jwenn sa k ap pase sou chanèl la. Tout videyo n lage yo pou ka jwenn tout. Ok, nou prèske fini. Nou prèske fini. Pase la. Nou prale, nou prale. Nou prèske fini. Nou prèske. Pa bliye abòne avèk chanèl la, pataje videyo a. Ok, kounye a la nou rive la, n ap klike sou ti V sa ki gen koulè vè la. Nou klike ladan. Ok. Kounye a difizyon an gentan klere, kreye deja. Kisa n ap fè? N ap klike la anlè la. Eskize. Wè kèk mesaj ap monte. Kisa n ap fè? Kounye a nou pral klike nan ti kreyon sa pou nou mete non n ap mete pou difizyon nan. Difizyon. Eskize m. Sa n ap fè? N ap mete non an. Kounye a, w ap chwazi yon non, men w ap ka mete nenpòt non gwoup ou la. M ap chwazi yon non. M ap mete, m ap mete mete plezi, plezi, ok, m ap mete plezi lakay. Mete plezi lakay, m mete yon grenn sticker, m mete yon de sticker ladan. Yon sticker m ta mete la. Ok, m mete sa. M mete sa konsa. Waw, m voye l ale. Ou wè kounya la, l gentan kreye. Sa n ap fè kounya, n ap tounen. Kounya n ap tounen. M pral montre w kòman lè w bezwen pataje link lan e bay tout nan kontak la, kòman pou fè. Sa n ap fè, n ap tounen nèt. Nou tounen nèt. La nou pral nan YouTube lan. M pral montre w kòman pou pran link lan nan YouTube lan. Ou ka fè sa. Ok. Nan YouTube la. Ok, nan YouTube la. Ok. Nou pral chache yon videyo. Nou pral pran link ladan. Banm chache se pa m nan. Banm chache Master Ben. Master Ben Production. Production. Ok, nou pral chache pou li. Nou pral pran youn nan videyo pa m yo. Ok. Ok. Ok, ann pran videyo sa. Ann pran videyo sa. Ann pran videyo a. Kisa n ap fè? Nou pral pran e, n ap peze sou konpati la. Eskize, yon pakèt mesaj ap monte. Kounya nou pral nan, nou pral chache, n ap pran kopye al bin, bin, bin koulo. N ap klike sou li. Kounya link lan kopye la. Kisa n ap fè? Kounya lè link lan kopye, n ap oblije tounen, n ap tounen nèt. Nou tounen. Nou prale nan WhatsApp la, ap chache WhatsApp, WhatsApp. Ok, nan WhatsApp la. Nou ale nan WhatsApp. Kounya nou prale nan Plezi Lakay, ki se difizyon nan sot kreye a. Ale ladan l, kounya w ap pran, men kòman w ap fè l. Kote pou ekri a, w ap annik klike dwèt ou sou li, peze dwèt ou sou li, w ap wè kote l make pegal, w ap annik klike sou pegal la, epi w ap wè li monte la. W ap wè l monte la, men kòman link lan monte la. Kounya la w ap annik voye l ale, w ap pataje bay tout moun yo. W ap pataje bay tout moun ki nan kontak yo. E se la nou mete yon bout. Mwen m pa bezwen voye l ale paske m te gentan fè sa deja. E se la nou mete yon bout, yon fen nan videyo a. E n ap di w e pa bliye abòne ak chanèl lan e pataje l pou videyo a. E peze ti klòch notifikasyon pou ka toujou jwenn e tout videyo n ap lage sou chanèl lan. E mèsi. Yeah.